Ann fon ti pale fanatik yo de chantè sa a ki te chante albòm Atò n Alèz ke anpil fanatik Zenglen ou fanatik mizik ayisyèn pa konnen, ki gen Voye l ale, anpil lòt mizik sou li, ki se David Charles. Ann fon ti pale de David Charles. Kote n te kwaze a misye e sa k fè misye pa t kontinye avè nou? David Charles se lekòl, se te vwazen mwen. Misye te abite akote lakay la. E misye te plis ap entèprete de mizik amerikèn. Misye te plis ap eseye fè lòt bagay etranje. Se lè Gary kite nou, donk mwen envite misye nan repetisyon. Epi Patrick te renmen sa l tande a, se konsa nou pral eseye fè yon albòm avèk David, David Charles, ki kounye a se nan medikal li ye, nan fil medikal, misye pa gen tan pou l fè mizik. Donk se konsa David Charles depi an Ayiti, se te akote lakay la. Lè m ap jwe gita, misye toujou ap mande m pou m eseye pase akò sa yo. Kankou, men se mizik sitou amerikèn kankou George Michael, misye te konn ap fè bagay Prince yo, misye konn ap chante anpil bagay Michael Jackson, misye ap bagay ameriken yo sitou. Donk, e se David, e se konsa, epi nou pral moute nan repetisyon, se David ki pral vin ranplase Gary, ki pral chante de mizik kankou jan w di a, e Voye l ale, e mizik a nou, de mizik kankou, e sou albòm sa, m te chante Move Divòs, bon David te chante a Sandra, Tokay, tout sa. Yeah. Se sa. Fò n di fanatik yo tou, paske mwen, m toujou di l, se kòmsi yon dyalòg m ap fè a maestro a la. Fò n di fanatik yo tou, e bon pou sa k pa t konnen, Even Jean te fè yon mwa oubyen 2 mwa nan Zenglen. Wi, Even Jean te avè nou, te fè yon eksperyans. Ou konn Zenglen rankontre, se te plis bagay zanmi. Nou te ant Boudon, Petyonvil, n ap vire pakou. Epòk Even Jean ap danse brek. Se sa. Wè, maestro, ou ta di bon, misye kon misye jwenn tout bagay, men se sa. Lè w ap fè yon bagay, fò w fè, fò, yeah, mwen menm se sa. Yeah, fò w konnen. Ok. M apresye sa ke m wè w konnen pase, e jenerasyon 90 lan. Wi, m konnen yo. Sa vle di ke w al fè rechèch, donk se byen. Bon bagay. Even Jean te fè yon ti tan avè nou tou. Wi, yon ti tan. Kounye a la, maestro, ann ale, nou konnen ke anpil.